Li fè l pou n avanse sou kesyon kit yo. Afè fèmen lekòl la. Paske lè a ap avanse. Paske se pa sa m di. Bagay sa pa bon menm. Louidor. Bagay sa pa bon menm. E se yon bagay pou moun ta bouche zòrèy ou l pa menm antre ladan l. Mwen menm m andose l. Wi, wi. Se yon kesyon dapwòch. Youn gen dwa si lòt la pa dakò. Ann avanse. C'est ton opinion. Trè byen. Men mwen menm, m panse se yon bagay k ap met peyi a an reta. M panse ke se yon bagay k ap fè timoun yo vide nan delenkans. E m panse tou se yon bagay k ap bon ditou, ditou, ditou a lavni. Moman verite. Donk, mwen menm, men sa mwen di, mwen di ke afè pou yo inifòmize tout moun menm liv la tou, m pa dakò. M kab dakò sèlman si se lekòl leta. Donk, sa ap fè leta fè ekonomi, men lekòl prive yo, yo lib de chwazi tèl liv ki lapatyen da pou yo bay timoun pa yo. Tout an respektan Mwen pa dakò la tou. E si y ap fòme yon lòt sitwayen pou ou? Non, non, Georges, e si y ap fòme yon lòt sitwayen pou ou? Dans le monde entier, gen lekòl prive, e poutèt sa, yo gen de se bay, yo bay. Claudy, koute sa, bon, koute. Doktè, ou estime ou mal fòme? Hein? E pa nan sistèm nan fòme? Louis Dor ou menm, ou gran palè tankou. Sistèm nan pa fòme m vrèman non, Georges, paske. Bon, tout timoun sa yo, lè yo pati al nan peyi etranje, se kraze yo kraze lekòl lòt bò. Ekselan. Ekselan. Ekselan, tout moun se A, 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 A. Mezanmi, de kisa n ap pale? Wi, men sa se ansyen timoun w ap pale. Pa vre. Pa vre non, doktè. Pa vre, doktè. Pa vre. A 90 pou san pa ka fè sa. Nou se moun k ap di bagay pou plè lòt moun. Mwen menm, menm, ekoute, fò nou renmen peyi a, mesye, ann ret nan sans peyi a. Fè pwomosyon peyi nou. Ok? Fè pwomosyon peyi nou. Ok? Aprann renmen peyi a. Pa ak defòme bagay. Bon, mwen menm, tout tan m ap viktim de bagay sa yo, ban m tout kalite non deja. Ok? Gon sèten ap di a Joseph, m gen m pase sou li la. Konprann? Ki di l te konnen m, bagay. Wi, yo pote m plent pou ou. Mande l, mande l, gade, bon, li te konnen m. Mande l. Se pa depresyon yo p ap ban m pou m pale de bagay sa la. Bon, wi. Mande l, bon, kote m te rete? Kouman manman m rele? Kouman papa m rele? Nan ki lekòl mwen pase? Gon zanmi nan dyaspora ki di pa pale nan non yo paske w te di ou pa renmen yo, ou te joure yo deja. M pa janm joure dyaspora monchè. Michel Bennett la se yon lòt ankò li menm. Michel Bennett m konn sa m gen avè li. Se yon lòt ankò. Ok. Se yon lòt ankò kòm li te di li pa t marye avèk prezidan, avèk Jean Claude Duvalier, se a prezidan l te marye. M ap defann Jean Claude Duvalier. Li rayi m pou sa. Paske Michel Bennett pa ka fouti konprann sa m te di a. Pou l di mwen di m joure, m joure dyaspora. Nou tout nou te tande sa m te di. Mwen, m kapab joure lè gouvèneman anteryè ki ta achte yon bann machin pou asfalte, 5 an total, yo jete yo nan raje, prezidan Jovenel pran yo, l ap ranje yo pou l fè peyi a benefisye de sa. Donk machin sa yo, yo te konn fè, avèk machin sa yo, prezidan an fè près de 22 kilomèt wout pou 400. Mèt Jòj, ou pèmèt m pran yon mosyon sou ou pèmèt m pran yon mosyon sou sa w ap di la a ki enpòtan? Ou wè Mèt Jòj pa t ban m mosyon. Mèt Jòj pa vanse. Nou pa jwenn. Non, men depite Antoine, m ta konseye w pa pran mosyon paske apre Mèt Jòj se ou sou kesyon an. Wi, dakò. Pou n ka avanse. Dakò, wi. Fò n avanse. M ap avanse. Kite Mèt Jòj konkli pou n ka avanse. Ok. N ap vini, n ap vini, doktè Louidor. Machin a asfalt yo. Mentnan, yo te konn fè nou peye yon kilomèt wout 1 milyon 300 mil, 1 milyon 500 mil dola. Prezidan degaje li, li ranje youn, li asfalte Okay, Kanperen, lòt kat yo ap ranje. Fò n netwaye kanal yo, basen vèsan yo. Tou sa ap fèt, tou sa kòmanse fèt. Inondasyon pral kraze wout nou. Tou sa kòmanse fèt. Tou sa kòmanse fèt. Alò, moun yo li menm, gon laboratwa lòt bò a an dezenfòmasyon. Yo gentan di Reynold Georges joure dyaspora. Mezanmi, m pa fou. M kwè w te fè yon bòt an lòt bò tou, te dyaspora yon lè. M toujou, manman m antere lòt bò a. Frè m ap viv lòt bò a, sè m ap viv lòt bò a, kouzen m, plen fanmi m lòt bò a. Moman verite. Donk. Men Georges nan lame amerikèn tou. Bien sûr! Hein, m gen sètifika prezidan Richard Nixon nan men m. Misye pa t natiralize? E de felisitasyon. Misye pa t natiralize? Non, ou pa t bezwen sa, ou pa t bezwen sa. Ok. Ou se yon Vietnam veteran m ye. Ou pa t bezwen sa. Mentnan, mentnan, pou nèg la rete, li pa menm konnen m li an penti. On 9 milimèt la ou ka tire? E pa 9 milimèt. Se yon ekspè m ye an matyè de tir. E vre? M te pase sharpshooter. Ah bon? Wi. Ah, bagay tèt chaje. Tèt chaje nèt. Se sa, wi. Verite. Men jan n di w la, moun yo ap bay presyon anpil, voye mesaj. Se nan enfantri, e nan enfantri menm mwen te ye. Ok, se sa. Alò. Donk ou konn tire? Oh, si m konn tire. Bon, m di w se yon sharpshooter, se yon ekspè m ye. Sa vle di si m mete w anfas Frantz la, ou gon bagay nan men w. Ou ka pran Frantz nan vant. Bon, afè tire a, se afè pa m menm li ye. Ah bon, se sa. E n ap pral fè yon ouvèti a ansyen depite Jean Laurent Nelson. Donk mwen menm. Ki sou liy nan. Ki sou liy nan, ki ap soufri, men ki kapab ban nou yon 2 minit. Bon, m a retounen. M ap ba nou, m ap ba Jean. Wi, m konnen, m konnen w ap fè sa. Se sa. E depite Jean Dorant Nelson? Alo? Nou di w yon gwo bonswa Peggy. An te di kòman w ye? Semèn dènyè Peggy pa t la, ou te vin mennen bak la. Salye w, nou kontan tande w. M ap salye doktè François, e doktè Louidor ki sou panèl la, mèt Claudy Garçon. Doktè Francillon, frè. Mèt Renold, doktè Francillon, doktè, mèt Renold Georges, ki zanmi pa m, yon se asosyasyon pou mwen, depite Alfredo. Yon trè jèn depite. Alò, kòm ou di Peggy, Doktè Louidor est là aussi, wi, Jean Laurent. Wi, nou salye doktè Louidor, wi, nou salye doktè Louidor. Kòm ou di, Peggy, se yon plezi pou mwen, sitiyasyon an difisil, men nou pa ka pa, menm de lwen, konn sa k ap pase anndan peyi a, men fò n di, mwen, m pèsiste pou m rele w, pou m ba w nouvèl kòman m ye. Men m ap rantre petèt yon minit nan deba a sou kesyon ensekirite ki ap pale a e sou kesyon edikasyon. Pou sekirite a, fò nou antann nou e ke sekirite a li pa di domèn de lapolis, se nan wo nivo Leta a ki pou di ke ki sekirite li bezwen pou popilasyon li bezwen pou peyi. Depite Alfredo, m dakò avèk ou lè w di ke kesyon sa ki nan domèn, si w vle, yo rele siveye rapò an kreyòl, men nan domèn, si w vle, envestigasyon, se pa yon bagay ke moun konnen kantite kòb ki depanse. Men ou pa yon premye bagay li fè, se ke li bidjetize. Se sa. Li bidjetize li, epi li voye yon ti kòb nan ka chak moun. Alò, depite Nelson, e ou entwodui sou yon kesyon denterè jeneral, men m panse panèl lan e sosyete a ta renmen konnen, nan segonn n ap pale la a, kòman w santi w, kòman eta sante w ye, e nou konnen gen demach k ap fèt pou ke w travèse a La Avàn, kòman sa ye? E m panse se sa ki pi enpòtan, se sante ou ki plis enpòtan ke peyi a ta renmen konnen. Moman verite. Peyi a pi enpòtan ke sante m, te di. Sa se Wi, peyi a pi enpòtan ke sante w, men peyi a plis anvi tande w sou sante w. Ok, m dakò. Sa yo pa fin twò bon, se yon jou bon, yon jou move, wè, se fòt klè paske moun ki pa konnen, li se yon kansè, yo rele yon kansè trè ra, Trè ra. E kansè de l'ampoule de Vater. Cancer de l'ampoule de Vater. Se sa. Se opere pou w ta opere, men bò isi a yo di pa opere. E de bagay ke m pa vle di, se ke m gen dat limit pou m viv, hein, kontrèman a sa moun ta konprann, se ke m gen dat limit pou m viv, m p ap di, m p ap di la dat la, pou, paske si m pa prese ale Kiba fè operasyon an, gon yon dat limit. Wi, wi, se sèten, te gen apèl a solidarite. Bon, natirèlman, ou se yon sitwayen ki te mete tout vi w o sèvis peyi w, kòm jounalis, answit kòm parlemantè. Donk, solidarite a fondamantal, men m ap pran libète pou mande w, qu'est-ce qu'il vous faut pour cette traversée du Canada à La Havane, concrètement? Ok, sa se pa t mwen pèsonèlman ki te okipe m de sa, paske mwen menm lè m aprann nouvèl la, m te di bon, pa gen pwoblèm Jean Laurent, ou prale avèk sèvitè ou. Men gen de twa zanmi ki di bon, yo anbake nan yon batay solidarite pou wè kòman pou ta kapab, pandan premye tan ou te pale de End, aprè sa yo pale de Kiba ki pi prè, ki ap petèt meyè mache tou. Men sepandan, ou konnen sitiyasyon ekonomik la difisil nan peyi a, se pa tout moun ki reponn. Se sa. Se pa tout moun ki gen mwayen, sonje ke Heriveaux te pwomèt ke l ap ba yon kout men, bay kout men an. Se sa. Se sa. Alò, nou pa vle, Nou pa vle epuize w twòp, nou pa vle epuize w twòp, dotan plis ke nou konn Fabienne René, Fabienne René sou liy nan. Nou pa vle epuize w twòp e nou konnen ke kanpay solidarite a, se dè sitwayen ki te pran inisyativ lan e yo te enfòme w pa la swit. Si Fabienne René ankò sou liy nan, nou ta pèmèt ke an pe de mo ke li di kòman sa ye pou lenstan, sa nou resevwa e kisa nou bezwen de pli pou la travèse d'Ottawa à La Havane, si Fabienne René sou liy nan. Bonjour Peggy, bonjour Frantz Exantus, e bonjour avèk Brunet, paske mwen menm m pa kapab antanke femme de média, m pa ka pèmèt mwen pa salye metteur en ondes lan. E m ap salye tout zanmi ki sou platfòm nan maten an, paske jan Laurent gentan site non, li pa nesesè ankò. Nou ap di ke, ou konnen deja Peggy, ke nou bezwen, alò rèv nou, dream nou se te an montan de 40 000 dola, alò 30 a 40 000 dola maj li te ye, men pou nou travèse ale Kiba, pou nou kapab kòmanse avèk de tès preliminè, li kapab, nou bezwen apeprè 9 000 dola konsa. So, nou genyen GoFundMe an ki li menm se yon, nou genyen, alò GoFundMe an nou pa kapab menm pale de li maten an, Peggy, paske se yon, li gon dream sou li, li gon rèv. So, si nou antre ladan li, se kòmsi ke nou fèmen pwogram de fundraising nan. Sa fè ke nou te fè apèl avèk dòt zanmi ayisyen ki anndan peyi Dayiti, ki se zanmi Jean Laurent, ki renmen Jean Laurent, ki te kapab rantre nan solidarite sa a avèk nou. Sa fè maten an m ap salye Jean Marie Plantin, li menm tou ki gen de plan tou de travay pou nou menm, kapab pèmèt ke nou rantre 9 000 dola sa ki kapab pèmèt ke nou ale a Kiba osi rapidman, paske Jean Laurent te di toutalè a, e yo deja ba li deadline ki lè l ap genyen pou li mouri. Men kan, comme on dit, l'homme propose, Dieu dispose, les médecins peuvent dire, mais quand les médecins disent, point final, men le bon Dieu dit, point allez à la ligne. Cela veut dire ke m konnen ke lavi Jean Laurent li pa depann de pèsonn, li depann de Bondye. Sa fè ke nou menm kòm Ayisyen, nou menm kòm zanmi, kòm fanmi, nou di ke n ap fè tout sa ke nou kapab pou nou pa regrèt demen. E alò, se nan sans sa ke n ap remèsye le sénateur Rigaud ki te pwomèt, ki reponn. Nou remèsye tou Association des comptables agréés ki yo menm tou te tande mesaj la sou radyo Ayiti, radyo, je m'excuse, radyo Kiskeya, par le biais de Marvel, yo pase, yo pote solidarite yo nan esans. Nou tou ap remèsye tou le magistrat de Croix-des-Bouquets ki li menm tou, li pote solidarite pa li. Antretan, se sa ke Peggy nou genyen, nou konnen ke nan esans nou genyen 1500 dola. Epi, avèk le doktè Heriveaux ki li menm bay 25 000 goud ki sou kont an goud Jean Laurent Nelson an. Antretan, nou kapab di, mis à part de 6 000 dola ke nou genyen sou GoFundMe an, ki li menm pa rantre nan solidarite ke nou t ap fè de radyo an Ayiti yo. Se sa. Enben, mwen byen, nou byen note. M ap libere ou avèk depite a. Donk, alò gen yon ti pwoblèm sonèt lan, se sa, èske sa ye? Donk se sa an giz de konklizyon, alò nou konprann ke depite an pa tanperaman pa te twò enterese a kanpay solidarite a. Men, e bon, ann pèmèt yon ouvèti a depite 50yèm lejislati ki an fonksyon, ki avè nou la, se depite Kenskòf lan, e Alfredo Antoine ki vle di 2 mo sou dosye depite Jean Léon Nelson. Depite Antoine. Bon, m ap pwofite salye kòlèg mwen, ene m o nivo Chanm dè Depite. Wi. La Chanm dè Depite, depite Jean Laurent Nelson, ki se te yon nèg ki te make pasaj li o nivo lejislati anteryè la, e kòm ansyen jounalis, kòm jounalis tou, m kwè, de karyè ke depite a te ye, e mo ki plis touchan ke l sot fè, ke depite a, an depi de pwofondè maladi ke l ap travèse, de doulè, ou wè ke l di, li di w Peggy ke peyi a vo plis pou li ke eta de maladi sa touche m anpil. E n ap di ke m kwè ke dosye depite a, Jean Laurent Nelson, te ajite nan yon ui klo nan chanm dè depite a. o nivo prezidan chanm nan e kestè la te pale de sa, m pa konn a ki nivo. Mesye depite, sa grav anpil. Se yon ansyen depite kanmenm. Non men jisteman, non men sa entèpele m o premye chèf, vwaye, kòm palemantè an fonksyon, vwaye, ke pou nou gen youn. Li te ajite, l abouti a ki konklizyon? Enben se sa, donk m pa konnen. Donk m ap mande madam Fabienne René ou kapab pataje e kowòdone avè m. E mwen menm, mwen gen de apò pèsonèl pa m ke m ap fè e m pral ajite dosye sa a o nivo palman, paske kòlèg Nelson te make pasaj li nan lejislati ke m kwè se 46èm ou 45èm, m pa raple m. Donk, se 45èm ou 46èm? 46èm lejislati. 46èm lejislati. Mèsi, madam René. Donk, dosye a pral refè sifas o nivo la Chambre des députés e suit favorab pral bay. Donk, nou genyen e prezidan Cholzer. Fò n fè sa vit tou. Fò n fè l vit. Fò n fè l vit paske li ka twò ta. Fò n fè l vit paske nesesite an li prezante. N ap fè l. Donk, an atandan ke mwen menm mwen repran pawòl, donk n ap fè sa ke sou kesyon edikasyon. Kite m libere nou. Alò, sa m t ap di mwen menm, Jean Laurent, anpil kouraj. E m ta mande madanm Fabienne voye sou WhatsApp mwen nimewo kont yo, paske mwen menm tou m gen kontribisyon pa m pou m bay. Ou konprann, si m te toujou gen pwoblèm bay kont sa, m pa janm ka retni li. E 34 54 01 72. Fabienne voye l mwen silvouplè. Dè lendi m ap fè nesesè. Se sa. Byen, Mèt Jòj pwomèt li, e depite an pwomèt sa tou, e l pwomèt tou l ap ajite sa o pli vit o nivo de la chambre basse pou ke le nécessaire soit fait. Donk, mèsi anpil Fabienne René, mèsi a depite. Wi, wi. Wi, wi, Fabienne. Ajoute, alò, m t ap remèsye avèk Mèt Renan Georges ensi ke depite Alfredo, ke nou kontan maten an ke li di li pral pran an konsiderasyon, paske nou menm, nou pa t vle rantre nan kontinye ap bèg, ensi ke bò isi, n ap eskize mwen si mwen di bèg, paske, alò, nan mande ke mande, pou bò kote ansanm depite an, paske yo te isi pèsonèlman mwen menm mwen te gen chans chita avèk yo 5 nan konsila ayisyen an nan Orlando e ke yo te pwomèt yo pral fè demach, I mean, yo pral fè swivi an e jiska prezan moman pa gen pèsòn moun ki te rele nou. Men kòm etan done ke depite Alfredo li menm li di li pran dosye an a kè, nou di li mèsi kòm ansyen, kòm kolèg, e Jean Laurent se ansyen kolèg li. Nou a espere ke Peggy ou kapab ba li kowòdone mwen. Tout à fait, tout à fait. M ap pran kowòdone mèt Jean nan men ou, mèt Reynold nan men ou, donk pou m kapab voye tout detay yo ba mèt la. Se te yon plezi, nou di nou mèsi anpil, e nou salye Ayiti, m salye manman mwen ki ap koute avèk tout fanmi mwen yo, frè m, sè mwen, ki ap koute mwen an Ayiti. E m espere ke nou pase yon trè bon semèn, pandan n ap swete yon bon retablisman avèk Maître Brunache. Se sa. Alò, n ap raple depite Jean Laurent Nelson ke maladi an tretab. Maladi an tretab, anpil spesyalis ke m konsilte di ke li fonksyon tou de pozitivite moun ki gen maladi an. Sa vle di fò l toujou kiltive tout sa ki pozitif, fò l toujou, fò l kwè nan gerizon l. Premye rezon pou w geri nan ka sa a, fò w kwè nan gerizon ou. Nou gen yon psikològ avè nou la, se yon kesyon fondamantal. N ap swete l di kouraj ke Ayiti avè l, moman verite andose kòz lan e n ap avanse ansanm pou ke depite a retounen jwenn nou an plèn fòm. Mèsi anpil, kenbe la e a byento. Alò, yon ti konsèy m t ap bay jis avan. Jean Laurent, sou afè maladi sa a. Mwen aprann ke lè w fè kansè, fò w pa pran sik, fò w pa pran farineux. E paske selil kansere yo, yo viv de sik. Donk, si li ta kab fè yon rejim pou l elimine tout carbohydrate, tout sik, sa t ap bon pou li anpil, t ap ede l konbat maladi a. Se sa. Alò, Peggy, ou ka remake. Se senatè Willo Joseph ki debake la. E pa lapolis, non. Senatè a fò l pran fòm kò l. Non, senatè. Frantz, depi yo ouvè pòt la, Frantz prèske kouri. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa ditou. Son senatè. Okontrè. Mèsi depite Jean Roland Nelson, mèsi Fabienne René, m ap fè swivi an avèk Mèt Jòj ak depite Antoine. Alò, Peggy, si ou ka remake, nan mikwo m pa tèlman pale de sa an tèm de sansibilizasyon. Paske mwen menm sa vrèman deranje m pou ansyen depite, yon Ayisyen an difikilte, kote lavi l menase pou 30 a 40 mil dola ameriken, ki se kèlke choz si n ap pale pou yon moun, men si n ap pale pou yon peyi, n ap pale pou yon enstitisyon, sa pa ta dwe anyen, pwoblèm sa a ta dwe rezoud. Mwen, m ap remake, pa egzanp, gen de moun ki sansibilize sou kesyon an, pa egzanp, ki te vle pote kontribisyon yo k pa t ka deplase. Mwen menm, pèsonèlman, m deplase, m pran kontribisyon an e m depoze l sou kont Jean Laurent Nelson. Donk, m plis kòmsi aktif a moun ki vle manifeste yo ke pale de sa, paske mwen sa jennen m. Paske n ap pale kanmenm de yon peyi, n ap pale de yon ansyen depite, pou lavi l menase pou 30 a 40 mil dola ameriken. Donk, mwen menm, m panse tout moun ki de bòn volonte ki vle aji, e nou ta swete ke yo fè sa, e depite Antoine di l pran sa an chaj tou o nivo di palman, l ap ajite kesyon an. Se bagay, m panse an yn minit, yon enstitisyon tankou chanm depite, oubyen sena, oubyen ministè afè sosyal, oubyen laprezidans, laprimati, m panse rapidman sa te ka regle. Alòske, lè pou nèg fè zèfè, fè kont maltaye pou regle afè pèsonèl yo, afè detounman yo, nan 2, 3, 4 minit, plizyè milyon pati. Mwen menm, sa trakase m o pli wo nivo. Doktè Francillon. Pèmèt m entwodui senatè a avan. Non, alò m p ap rete. Alò, e sa k fè gen moun ki gen dwa ap panse bagay yo mal wi, Jòj. Mèt Renòl Jòj. Ou wè gen nèg k ap vòlò nan moman an la. Ou konn poukisa y ap vòlò? Pou yo pa rive nan ka Jean Laurent Nelson. Moman. Ou konprann? Se enkeran, se enkeran. Wi, paske yo pa vle lè yo fin chèf epi pou yo wè yo gen ti pwoblèm sa. Jan ou wè Frantz di an, nenpòt. An nou imajine pou nou ta pèdi Jean Laurent Nelson pou ti sa. Pou ti kras kòb sa. Sa pa dwe fèt. Bon, prete m kwè nan, bon, mwen byen kontan e Willo vin la, e Willo, senatè Reynold Georges. E mèt Reynold Georges, li te entwodui Willo la. Non, m ti. Ou ka di doktè tou si w vle. Ah, sa vle di ou pran. Wi. Ou pran djòb Peggy a nan men l. Ou pran djòb Peggy a nan men l. Non, non, sa m pral di a tèlman enpòtan, piske Willo la. M ap mande Willo kou l antre nan Sena a lendi oubyen madi, m pa konn ki, si nou fè seyans menm jan. Lendi e konferans. Bon. Lendi e konferans. Mwen mande prezidan Sena a, Youri Latortue, le senatè Reynold Jean mande pou Sena fè yon kòlèk imedyatman lendi maten, madi o pli ta pou Jean Laurent Nelson, antanke palemantè. A tit de solidarite. Nou pa bezwen fè kòlèt pou sa. Nou mande sa imedyatman. Nou gen 30, 30, nou gen 29, nou gen 29 senatè. Telefòn mwen te fèmen. Ah! Wi, nou salye ou. Bon, e kwake an reta, mèsi kanmenm paske ou fè dilijans pou vini. Yo pral anchene sou dosye Jean Laurent. Peggy, nou salye w, nou salye tout ekip lan. Mwen mèt Jòj li se bagay jenn gason l ap regle nèt 16 an. Wè. Serye. Misye jèn vre. Si w mande m, m ap ba w sekrè a. E mèt Jòj, si w rankontre a lanmò, sa w ap fè? Fizye sa. Se sa. Wi, efektivman. Pou sove limanite. Wè, wè. Se vre, mesye, bon, mwen te yon ti jan reta. Paske yè swa nou travay, ou konnen, n ap travay sou komisyon an, e sou bagay, sou bidjè a. E ke bagay la pran tan, anpil pale anpil, anpil rankont, ou konnen. Yes. E finalman, yè swa byen ta nou fini, m rantre jiska 2 zè di maten. E malerezman, lè pou n leve maten an, m jwenn apèl manke yo, men m t jan leve an reta. Mèt Gason, bon bagay. E bon, e pou kesyon depite a, mwen menm, mwen gen yon bagay mwen toujou ap goumen pou li anba a, mwen toujou pale sa avèk mesye yo. E souvan Ayisyen an gon prensip. Nou gen dwa nou rasanble epi n ap fè yon vòt, nou di bon mesye ki moun nou ta renmen ki t ap vin prezidan komite a? Ou souvan jwenn tout moun di, m vle entèl. Men souvan ou pa jwenn moun yo di mwen, m vle se mwen. Yo toujou di yo vle entèl olye yo di yo vle yo menm menm pèsonèlman, menm lè yo kapab. E se yon pwoblèm ki genyen. Lè yon nèg ou fin sèvi peyi w nan yon nivo konsa, swa depite ou senatè oubyen majistra nenpòt ki nivo, m sonje paleman menm te vote bidjè, te vote e pansyon pou pouvwa egzekitif, sa vle di prezidan yn fwa li pa prezidan ankò li gen pansyon l, e ke premye minis lan m kwè menm jan, e ke sena, chanm dè depite pa janm vote pansyon pou yo. E se sa k rive, se pa sèlman nan level depite non nou wè pwoblèm nan. Menm o nivo majistra kominal kazèk, nou konn wè aprè manda nèg yo, gon bann majistra k ap mache a bounda chire nan lari. Nèg la se premye sitwayen vil la, li fèk yon manda l fini, nèg la ap mache a dèyè l chire, ou wè nèg la ap leve kapo machin nan lari tout lajounen. Ou konprann, kazèk la menm bagay. E sesi, mwen nan 48 èm lejislati pandan m te depite, aprè m pa depite, mwen gon bann depite m konn kwaze avè yo nan lari mesye, bagay ki fè mal. Ou wè depite a pye. Ok, sa vle di se pa byen. Kidonk gen de nivo ou sot sèvi peyi w, aprè w pa depite ankò, ou sipoze genyen, yo sipoze peye yon ajan sekirite pou ou, yo sipoze peye yon chofè pou ou, ou sipoze gen yon pansyon, se sa l ye. Mentnan, èske Leta gen ren pou sa? Monchè, anyen. Prekarite kondisyon de vi sitwayen yo. Mwen gon bagay mwen toujou di. Sendomeng se pa li ki met tèt li la. Se moun ki gen bon sans, ki travay ki mete l la. Moman. Nou menm bò isi, nou toujou wè bagay yo difisil. Nou wè lajan twò gwo. Paske se yon peyi, nèg yo pa vle moun gen gwo lajan. Ou konprann, Leta tout afè l se ti bagay, en, pa gen lajan, pa gen lekòl, pa gen lajan. Pa gen lopital, pa gen lajan. Pa gen dlo, pa gen lajan. Kòmsi nou pa angaje Leta. Nou pa chèche lajan kote li ye. Lajan pa gen zèl. Alò, konkrètman, nan ka depite a, Lajan pa gen pye, li pa gen tèt. Kisa w panse ke nou ka fè? Li pa gen men. Se chèche pou al chèche lajan. Bon, lajan p ap vini si w pa al chèche l. Li otomatik. Ou gen kesti chanm dè depite a, se afè lajan yo regle. Ou gen kesti sena a, se zafè lajan yo regle. Sa di lè w pale de yon depite, ou pale de yon lejislatè, de yon palmantè. Sa di gen pwoblèm, enben, senatè Ricard, senatè Cholzer e depite Cholzer, y ap pran dispozisyon yo pou yo bay 40 000 dola ameriken. Paske si se 40 000 dola ameriken, se anyen. Tout moun konn sa 40 000 dola ameriken, yon nèg gen dwa pa gen, gen pwoblèm. Men 40 000 dola ameriken pou Willo Joseph, Gen nèg ki itilize l pou bwè dlo, yon ti dlo glase sèlman. Gen nèg k al nan bal avè l nan pòch li. Wi, gen nèg k al nan bal avè l. Willo byen di wi, 40 000 dola pou Willo Joseph. Sa fè 2 milyon. Pou mèt Renol Georges. Non, Willo Joseph pa gen pwoblèm 40 000 dola. Au taux du jour, au taux du jour, sa fè 2 milyon 560 000 dola. Renol Georges pa gen pwoblèm 40 000 dola ameriken. Le palais de Tout tèt nan lanmè manje moun, se reken yo toujou wè. Doktè Louidor. Doktè Louidor. Doktè Louidor. 40 000 dola ameriken, atan. Au taux du jour, sa fè 2 milyon 560 000 goud. Non, e pa pwoblèm. 2 milyon 560 000. Sa se on monnen, wi. M ap di nou. Èske m ka mande senatè yon bagay, silvouplè? Jis avan. E tout depite. Ki t ap bon pou moun yo, pou mwen menm tou, m anvi konnen. Se jis yon bagay pou ta eksplike. Ale non, ale non. M otorize, Peggy? Allez-y, allez-y. Senatè, m gon enfòmasyon ki di ke nan bidjè rektifikatif ki te pase a, e kòm yo vote on lòt, y ap bat pou vote on lòt bidjè giyotin kriminèl ke n ap pral vin sou li, i gon rès kòb ki rete e gon reyinyon ki fèt a ui klo ant senatè yo, e reyinyon sa a ui klo nan rès kòb bidjè rektifikatif la, yo antann separe l pou yo bay chak senatè 10 milyon goud, pou yo bay chak chèf kabinè on senatè 400 000 goud, e yo kontakte mezon Nissan k ap vann 29 Nissan pou a 29 000 dola ameriken san bay franchiz, paske nèg yo gen franchiz, pou chak senatè a rès kòb sa. Poukisa? Poukisa? Nan rès kòb bidjè rektifikatif la. Non, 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 non. Mwen menm, tande, se yon enfòmasyon m gen. Se yon enfòmasyon, si gen sa vrèman, gen kòb sa. M pa di vrèman, m pa konnen. Men, sa m ka ba w kòm enfòmasyon, senatè ka pa ladan, paske yo mete l deyò nan pil bagay. E tout bagay ki gen yon seri de vòl, koripsyon, ti jan pa. Men se yon senatè PHTK li ye. A, lòt jou, yo te manke bat li nan palè. Ann nou kite bagay sa. Bon, non, la, mwen m p ap reponn pou li, l a reponn. Men m ap di w, senatè, si se sa, enfòmasyon sa m genyen, sètadi konfrè n, zanmi Nelson, ke, ki, Jean Laurent Nelson, ki rann sosyete a anpil sèvis, kòb sa a, m wè se disi lendi yo ka voye 40 000 dola ba non, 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 wi, wi, wi. E, mwen menm, ok, n ap plezante, n ap di w, Willo Joseph, Renol Georges, se gran nèg, n ap plezante. Men sa pa ka fè, atan, sa pa ka fè Willo, Willo gon kòlèg ki gen pwoblèm, whatever, m pa t benyen konn depite, nenpòt ki moun nan lari. Ou bloke pou 1000 dola ameriken, m t ap tou ba w 1000 dola ameriken. Si se 2000, m t ap tou ba w 2000 dola ameriken. Whatever, moun nan m pa bezwen konn kilès. Yn fwa se ayisyen oubyen moun m pa bezwen konnen. Bon, e m ap pale avèk Ricard, e ke m kwè, m kwè mesaj la lanse, e ke nou pa t menm bezwen rive jiske la, non. Chak depite te ka di, men 50 000 goud, wi, nou pa t menm rive jiske la, non. Paske si chak depite bay 50 000 goud, nan 118, 117 depite, pa gen pwoblèm sa, non. E m kwè tout depite tande l, wi. E menm si yon nèg ka razè, paske pa bliye, paske yon nèg depite la, pa konn li ka razè, m konn ba yo, m te depite. Ba yo pa twò fasil pase sa, non. Men, yon depite 50 000 pyas, menm lè w prete l pou libere yon fò, pa gen ankenn pwoblèm. E m panse mesaj la lanse, tout depite tande l, tout moun konprann. Erezman, senatè Rudy Joseph pran sa an chaj pou Sena, depite Alfredo Antoine pou chanm depite a. Konkli pou nou, pou nou ka anchene. M ap fini, e kesyon ou sot pale a, doktè, ban m di w. Nou pral vini sou bidjè a. Pafwa, sa k ap pase, Ann kite l, ann kite l pou lè nou antre nan chapit bidjè a. Nou gentan fini avèk kòb la deja. Bagay kòb la fini. Mwen menm, mwen menm pou kont mwen, m ap fè, m ap bay 1000 dola ameriken san pwoblèm. W ap bay konbyen? M ap bay 1000 dola ameriken pou sa. Bon, se sa. Kidonk, Ebyen, Fabienne René voye nimewo kont lan pou nou. N ap ba l nimewo kont lan. Senatè Willo Joseph ap bay 40, ap bay 1000 dola ameriken. Ok. Kounye a, men sa ki enpòtan, mwen bezwen di, non, m ap avanse paske m gen rankont avèk Maïssa anba Kazèk. Wi, men, senatè, men nou te gon randevou, nou te gon randevou pou vini kòm envite nan emisyon an. Peggy, ou fè m fè yon erè, ou fè m pa salye moun Plato Santral. Ah, ok. Ou fè m pa salye tout moun Mayisad, moun Plato Santral an jeneral. Ou fè m pa salye peyi a, ou fè m pa salye. Ti Sodo anvan Mayisad. Men se pou yon bòn koz, se pou ka maladi kòlèg la. Se pou peyi a, tout asosyasyon majistra yo, tout asosyasyon kazèk kazèk, fò m te salye yo, tout senatè ekip mwen. Bon bagay. E. Men Willy entelijan vre. M ap di, e m ap di doktè. Men son nèg yo sakaje sou rezo sosyal yo anpil wi. E non, si n prale konsa, li p ap bon non. Fò n avanse. Pa gen, pa gen woz san zepin. Gade, an nou gade pou nou wè, mesye dam, mesye, sa ki pi enpòtan, ban m tranche paske jan m di w la, m oblije fè yon ti desann talè. Doktè, se pa vre. Epi m twouve tou si y ap achte machin pou ta ba yon senatè, yo pa ka chwazi achte Nissan Patrol. Gwo bann senatè eklere anba a. M panse se ta gwo bagay, Nissan Patrol anyen, bagay k ap fè bri, fè moun pa ka dòmi. M panse kanmenm, yon senatè. Moun Nissan yo p ap kontan non. Non, mwen m di sa, m sa pa Nissan deja, gen bagay ki pi klasik. Bon. Donk, chak gen yon Mercedes. Se pa, tankou baton Moyiz la, ou konprann? Se pa serye. Kidonk, donk se pa vre. E bidjè peyi a, se vre, mwen yè mwen te poze kesyon pandan nou te rankontre avèk minis finans lan, te gen DG dwàn, DG DGI, tout moun te la anba. Mwen te di yo, se yon sèl erè nou fè nan komisyon an, petèt palman an fè. Nan premye bidjè ki vote sou mwen, se rektifikatif lan. Lè w pa bay lajan, lè w pa bay lajan, ou bay yon ministè lajan pou l travay, antanke palmantè ki gen yon pouvwa de kontwòl vizavi legzekitif, mwen estime ke nou fè yon erè. Paske fòk ministè yo te ban nou rapò sou depans ki fèt yo, avan menm nou voye te bidjè ba yo kòb ankò. Ok, bon, e prezidan komisyon an konsyan tou, e ke nou mande mesye yo pou yo fè l, byen ke m gentan, m konnen yo p ap gentan ban nou yo. Sa fò bidjè a fò n avanse. Men s on erè, paske s on pouvwa w genyen, w ba yon lajan, fò yo ba w rapò sou depans yo. Epi se pa foto non, bagay nòmal, lè sa a ou ka bay kòb ankò. Bon, se Men konstitisyon an trete sa deja, kòlèg. Men nou pral gade, nou pral gade sa. Nou pral gade sa. E gen mèt Jòj ki. Mwen menm, mwen menm, m ap fini. M ap fini, m ap fini entèvansyon pa m nan. M ap fini entèvansyon an. E mwen an reta. Sa vle di, m p ap gentan elabore ase. Men sèl sa m ap mande depite, senatè, dayè, se nou ki mèt peyi a kounya. Peyi a, wi, bon, e sou kontwòl depite ak senatè peyi a ye. Moman verite. Senatè, depite prèske deside. Ok, m vin konprann bagay la. E ke. Se gras a Mèt Jòj? Gras a Mèt Jòj. Wi. Non men bon bagay li ye ou di gras a Mèt Jòj. E bon bon bagay li ye ou di gras a Mèt Jòj. Non, li bon paske Repiblik Dominikèn. Fòme gouvènman sa e mwen ki te fè l. Repiblik Dominikèn gon estrikti, a di gon pouvwa prezidansyèl la. Ou konprann? A di pouvwa prezidansyèl ki lòt bò a. Yon rejim prezidansyèl? Wi, yon rejim prezidansyèl. E men isi, rejim prezidansyèl isi, yo wè sa yo fè nou pase isi deja, nou pa vle pran ankò. Mèt Jòj vle pran ankò. Mèt Jòj vle pran ankò. Mèt Jòj. Li fè l pou n avanse sou kesyon ki. Afè fèmen lekòl la. Paske lè a ap avanse. Paske se pa sa m di. Bagay sa pa bon menm. Louidor. Bagay sa pa bon menm. E se yon bagay pou moun ta bouche zòrèy ou l pa menm antre ladan l. Mwen menm mwen andose l. Wi, wi. Se yon kesyon dapwòch. Youn gen dwa si lòt la pa dakò. Ann avanse. C'est ton opinion. Trè byen. Men mwen menm, m panse se yon bagay k ap met peyi a an reta. M panse ke se yon bagay k ap fè timoun yo vide nan delenkans. E m panse tou se yon bagay k ap bon ditou, ditou, ditou a lavni. Moman verite. Donk mwen menm men sa mwen di, mwen di ke afè pou yo inifòmize tout moun menm liv la tou m pa dakò. M kab dakò sèlman si se lekòl leta. Donk sa ap fè leta fè ekonomi, men lekòl prive yo, yo lib de chwazi tèl liv ki lapatyen da pou yo bay timoun pa yo. Tout an respektan Mwen pa dakò la tou. E si y ap fòme yon lòt sitwayen pou ou? Non, non, Jòj, e si y ap fòme yon lòt sitwayen pou ou? Dans le monde entier gen lekòl prive, e poutèt sa yo gen de se bay yo bay. Claudy, koute sa, bon koute. Doktè, ou estime ou mal fòme? Hein? E pa nan sistèm nan fòme? Louis Dor, ou menm, ou gran palè tankou. Sistèm nan pa fòme m vrèman non, Jòj, paske. Bon, tout timoun sa yo, lè yo pati al nan peyi etranje, se kraze yo kraze lekòl lòt bò a. Ekselan. Ekselan. Ekselan, tout moun se A, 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 A. Mezanmi, de kisa n ap pale? Wi, men sa se ansyen timoun w ap pale. Pa vre. Pa vre non, doktè. Pa vre, doktè. Pa vre. A 90 pousan pa ka fè sa. Nou se moun k ap di bagay pou plè lòt moun. Mwen menm, menm, ekoute, fò nou renmen peyi a, mesye, ann ret nan sans peyi a. Fè pwomosyon peyi nou. Ok? Fè pwomosyon peyi nou. Ok, aprann renmen peyi a. Pa ak defòme bagay. Bon, mwen menm, tout tan m ap viktim de bagay sa yo, ban m tout kalite non deja. Ok? Gon sèten Abdias Joseph, m gen m pase sou li la. Konprann? Ki di l te konnen m, bagay. Wi, yo pote m plent pou ou. Kondisip la, mande l, mande l, gade, bon, li te konnen m, mande l. Se pa depresyon yo p ap ban m pou m pale de bagay sa la. Bon, wi. Mande l, bon, kote m te rete? Kouman manman m rele? Kouman papa m rele? Nan ki lekòl mwen pase? Gon zanmi nan dyaspora di pa pale nan non yo paske w te di ou pa renmen yo, ou te joure yo deja. M pa janm joure dyaspora monchè. Michel Bennett la se yon lòt ankò li menm. Michel Bennett m konn sa m gen avè li. Se yon lòt ankò. Ok. Se yon lòt ankò kòm li te di li pa t marye avèk prezidan, avèk Jean Claude Duvalier, se a prezidan l te marye. M ap defann Jean Claude Duvalier. Li rayi m pou sa. Paske Michel Bennett pa ka fouti konprann sa m te di a. Pou l di mwen, di m joure, m joure dyaspora. Nou tout, nou te tande sa m te di. Mwen, m kapab joure les gouvernements antérieurs ki t achte yon bann machin pou asalte, 5 an total, yo jete yo nan raje, prezidan Jovenel pran yo, l ap ranje yo pou l fè peyi a benefisye de sa. Donk, machin sa yo, yo te konn fè, avèk machin sa yo, prezidan an fè près de 22. Ke solidarite a fondamantal, men m ap pran libète pou mande ou, qu'est-ce qu'il vous faut pour cette traversée du Canada à La Havane, concrètement? Ok, sa se pa t mwen pèsonèlman ki te okipe m de sa, paske mwen menm lè m aprann nouvèl la, m te di bon, pa gen pwoblèm, Jean Laurent, ou prale avèk respè ou. Men gen de twa zanmi ki di bon, yo anbake nan yon batay pou solidarite, pou wè kòman pou ta kapab, pandan premye tan ou te pale de End, aprè sa yo pale de Kiba ki prè, ki ap petèt meyè mache tou. Men sepandan, ou konnen sitiyasyon ekonomik la difisil nan peyi a, se pa tout moun ki reponn. Se sa. Pa tout moun ki gen mwayen, sonje ke Heriveaux te pwomèt ke l ap ba yon kout men, bay kout men an. Se sa. Se sa. Alò, nou pa vle epuize w twòp, nou pa vle epuize w twòp, dotan plis ke nou konn Fabienne René, Fabienne René sou liy nan, nou pa vle epuize w twòp e nou konnen ke kanpay solidarite a, se dè sitwayen ki te pran inisyativ lan e yo te enfòme w pa la swit. Si Fabienne René ankò sou liy nan, nou ta pèmèt ke an pe de mo ke li di kòman sa ye pou lenstan, sa nou resevwa e kisa nou bezwen de pli pou la travèse d'Ottawa à La Havane, si Fabienne René sou liy nan. Bonjour Peggy, bonjour Frantz Exantus, et bonjour avèk Brunet, paske mwen menm m pa kapab an tan ke femme de média, m pa ka pèmèt mwen pa salye metteur en ondes lan. E m ap salye tout zanmi ki sou platfòm nan maten an, paske jan nou gentan site non, pa nesesè ankò. Nou ap di ke, ou konnen deja Peggy, ke nou bezwen, alò rèv nou, dream nou se te an montan de 40 000 dola, alò 30 a 40 000 dola maj li te ye, men pou nou travèse ale Kiba, pou nou kapab kòmanse avèk des tests préliminaires, li kapab, nou bezwen apeprè 9 000 dola konsa. So, nou genyen GoFundMe an ki li menm se yon, nou genyen, alò GoFundMe an nou pa kapab menm pale de li maten an, Peggy, paske se yon, li gon dream sou li, li gon rèv. So, si nou anbake ladan li, se kòmsi ke nou fèmen pwogram de fundraising nan. Sa fè ke nou te fè apèl avèk d'autres zanmi ayisyen ki anndan peyi Dayiti, ki se zanmi Jean Laurent, ki renmen Jean Laurent, ki te kapab rantre nan solidarite sa a avèk nou. Sa fè maten an m ap salye Jean Marie Plantin, li menm tou ki gen de plan tou de travay pou nou menm, kapab pèmèt ke nou rantre 9 000 dola sa ki kapab pèmèt ke nou ale a Kiba osi rapidman, paske Jean Laurent te di toutalè a, e yo deja ba li deadline ki lè l ap genyen pou li mouri. Men comme on dit, l'homme propose, Dieu dispose, les médecins peuvent dire, mais quand les médecins disent, et point final, mais le bon Dieu dit point allez à la ligne. Cela veut dire ke nou konnen ke lavi Jean Laurent li pa depann de pèsonn, li depann de Bondye. Sa fè ke nou menm kòm Ayisyen, nou menm kòm zanmi, kòm fanmi, nou di ke n ap fè tout sa ke nou kapab pou nou pa regrèt demen. E alò, se nan sans sa la ke n ap remèsye le sénateur Heriveaux ki te pwomèt, ki reponn. Nou remèsye tou Association des comptables agréés ki yo menm tou e te tande mesaj la sou radyo Ayiti, radyo, je m'excuse, radyo Kiskeya, par le biais de Marvel, yo pase, yo pote solidarite yo nan esans. Nou tou ap remèsye tou le magistrat de Croix-des-Bouquets ki li menm tou, li pote solidarite pa li. Donk se sa ke Peggy nou genyen, nou konnen ke nan esans nou genyen 1500 dola. Epi avèk le doktè Heriveaux ki li menm bay 25 000 goud ki sou kont an goud Jean Laurent Nelson an. Antretan, nou kapab di, mis à part de 6000 dola ke nou genyen sou GoFundMe an, ki li menm pa rantre nan solidarite ke nou t ap fè de radyo an Ayiti yo. Se sa. Enben, mwen byen, nou byen note. M ap libere ou avèk depite a. Donk, alò gen yon ti pwoblèm sonèt lan, se sa, èske sa ye? Donk se sa an giz de konklizyon, alò nou konprann ke depite an pa tanperaman pa te twò enterese a kanpay solidarite a. Men, e bon, ann pèmèt yon ouvèti a depite 50yèm lejislati ki an fonksyon, ki avè nou la, se depite Kenskòf lan, e Alfredo Antoine ki vle di 2 mo sou dosye depite Jean Léon Nelson. Depite Antoine. Bon, m ap pwofite salye kòlèg mwen, ene m o nivo chanm dè depite. Wi. La chanm dè depite, depite Jean Laurent Nelson, ki se te yon nèg ki te make pasaj li o nivo lejislati anteryè la, e kòm ansyen jounalis, kòm jounalis tou, m kwè, de karyè ke depite a te ye, e mo ki plis touchan ke l sot fè, ke depite a, an depi de pwofondè maladi ke l ap travèse, de doulè, ou wè ke l di, li di w Peggy ke peyi a vo plis pou li ke eta de maladi sa touche m anpil. E n ap di ke m kwè ke dosye depite a, Jean Laurent Nelson te ajite nan yon ui klo nan chanm dè depite a, o nivo. Koreksyon de sa k ap pase andan peyi a, men fò n di, mwen pèsiste pou m rele w pou m ba w nouvèl kòman m ye. Men m ap rantre petèt yon minit nan deba a sou kesyon enpinite ki ap pale a e sou kesyon edikasyon. Pou sekirite a, fò nou antann nou e ke sekirite a li pa di domèn de lapolis, se nan wo nivo Leta a ki pou di ke ki sekirite li bezwen pou popilasyon li bezwen pou peyi. Depite Alfredo, m dakò avèk ou lè w di ke kesyon sa ki nan domèn, si w vle, yo rele siveye rapò an kreyòl, men nan domèn, si w vle, envestigasyon, se pa yon bagay ke moun konnen kantite kòb ki depanse. Men ou pa yon premye bagay li fè, se ke li bidjetize l. Se sa. Li bidjetize li, epi li voye yon ti kòb nan ka chak moun. Alò, depite Nelson, e ou entwodui sou yon kesyon denterè jeneral, men m panse panèl lan e sosyete a ta renmen konnen, nan segonn n ap pale la a, kòman w santi w, kòman eta sante w ye, e nou konnen gen demach k ap fèt pou ke w travèse a La Avàn, kòman sa ye? E m panse se sa ki pi enpòtan, se sante ou ki plis enpòtan ke peyi a ta renmen konnen. Moman verite. Peyi a pi enpòtan ke sante m te di. Wi, peyi a pi enpòtan ke sante w, men peyi a plis anvi tande w sou sante w. Ok, m dakò. Sa yo pa fin twò bon, se ou di bon, ou di move, wè, se fòt klè paske moun ki pa konnen, li se yon kansè, yon kansè trè ra, Trè ra. Se kansè de l'ampoule de Vater. Cancer de l'ampoule de Vater. Se sa. Se opere pou w ta opere, men bò isi a yo di pa pou opere. E de bagay ke m pa vle di, se ke Moman m gen dat limit pou m viv, hein, kontrèman a sa moun ta konprann, se ke m gen dat limit pou m viv, m p ap di, m p ap di la dat la, paske si m pa prese ale Kiba fè operasyon an, gon dat limit. Wi, wi, se sèten, te gen apèl a solidarite. Bon, natirèlman, ou se yon sitwayen ki te mete tout vi w o sèvis peyi w, kòm jounalis, answit kòm palmantè. Donk. Kilomèt wout pou 400. Mèt Jòj, ou pèmèt m pran yon mosyon sou ou? Ou pèmèt m pran yon mosyon sou sa w ap di la a ki enpòtan? Ou wè Mèt Jòj pa t ban m mosyon. Mèt Jòj, nou pa jwenn. Non, men Depite Antoine, m ta konseye w pa pran mosyon an, paske apre Mèt Jòj se ou sou kesyon an. Wi, sa pou nou ka avanse. Dakò, wi. Fò n avanse. M ap avanse. Kite Mèt Jòj konkli pou nou ka avanse. Ok. N ap vini, n ap vini, Doktè Luther. Machin a stasyon. Mentnan, yo te konn fè nou peye yon kilomèt wout 1 milyon 300 mil, 1 milyon 500 mil dola. Prezidan degaje li, li ranje youn, li asfalte Okay, Kanperen, lòt kat yo ap ranje. Fò n netwaye kanal yo, basen vèsan yo. Tou sa ap fèt, tou sa kòmanse fèt. Inondasyon pral kraze wout nou. Tou sa kòmanse fèt. Tou sa kòmanse fèt. Alò, moun yo li menm, gon laboratwa lòt bò a an dezenfòmasyon, yo gentan di Reynold Georges joure dyaspora. Mezanmi, m pa fou. M kwè w te fè yon bòt an lòt bò tou, te dyaspora w lè. M toujou, manman m antere lòt bò a. Frè m ap viv lòt bò a, sè m ap viv lòt bò a, kouzen m, plen fanmi m lòt bò a. Moman verite. Donk. Men Jòj nan lame amerikèn tou. Bien sûr! Hein, m gen sètifika prezidan Richard Nixon nan men m. Misye pa t natiralize? E de felisitasyon. Misye pa t natiralize? Non, ou pa t bezwen sa, ou pa t bezwen sa. Ok. Ou se yon Vietnam veteran m ye. Ou pa t bezwen sa. Ok. Mentnan, mentnan, pou nèg la rete, li pa menm konnen m li an penti. On 9 milimèt la ou ka tire? E pa 9 milimèt. Se yon ekspè m ye an matyè de tir. E vre? M te pase sharpshooter. Ah bon? Wi. Ah, bagay tèt chaje. Tèt chaje nèt. Se sa, wi. Verite. Men jan m di w la, moun yo ap bay presyon anpil. Se nan enfantri, e nan enfantri menm mwen te ye. Ok, se sa. Alò. Donk ou konn tire? Oh, si m konn tire. Bon, m di w se yon sharpshooter, se yon ekspè m ye. Sa vle di si m mete w anfas Frantz la, ou gon bagay nan men w. Ou ka pran Frantz nan vant. Bon, afè tire a, se afè pa m menm li ye. Ah bon, se sa. E n ap pral fè yon ouvèti a ansyen depite Jean Laurent Nelson. Donk mwen menm. Ki sou liy nan. Wi. Ki sou liy nan, ki ap soufri, men ki kapab ban nou yon 2 minit. Bon, m a retounen. M ap ba nou, m ap bay Jean. Wi, m konnen, m konnen w ap fè sa. Se sa. E depite Jean Laurent Nelson? Alo? Nou di w yon gwo bonswa Peggy. An Peggy, kòman w ye? Semèn dènyè, Peggy pa t la, ou te vin mennen bak la. Salye w, nou kontan tande w. M ap salye doktè François, doktè Ludor ki sou panèl la, mèt Claudy Garçon. Doktè Francillon, frè. Mèt Reynold, doktè Francillon, doktè, mèt Reynold Georges ki zanmi pa m, non se asosyasyon mwen, depite Alfredo, yon trè jèn depite. Alò, fò mwen di Peggy, Doktè Ludor est là aussi, monsieur Laurent. Wi, nou salye doktè Ludor, wi, nou salye doktè Ludor, wi. Kòm on di, Peggy, se yon plezi pou mwen, sitiyasyon an difisil, men nou pa ka pa menm de lwen.